Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa fè lontan ke nou pa pote yon ti videyo pou ou. Jodi an, nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral pale de yon sijè ki trè, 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 trè enpòtan, ni pou fi, ni pou gason. Men avan ke nou kòmanse pale de videyo a, n ap pran kèlke segond pou nou salye e remèsye chak moun k ap swiv nou sou chanèl sa. Kit ou te yon fanmi, kit ou te yon zanmi, nou salye w, nou di w mèsi paske w toujou rete branche. Ok, nou pa moli, n ap kontinye travay pou n pote satisfaksyon pou ou. Ok, m ap antre nan sijè an dirèkteman san pèdi tan. M ap on ti jan lan sou sa m ap di yo pou w kapab byen kapte. Ok, m pral antre nan sijè a dirèkteman. M panse nou gentan wè tit lan, nou gentan wè de kisa ke nou pral pale. Ni tit lan, ni imaj la gentan montre nou ke de kisa nou pral pale. Ok, ann antre dirèk nan sijè nou an. Sijè nou gen pou jodi an se sa ou dwe konnen de bouboun. Tout moun konnen bouboun ki gen plizyè non. Gen moun ki rele l chat, gen moun ki rele l vajen, gen moun ki rele l bouboun, gen moun ki rele l bòbòt. Gen moun ke chak moun ba l on non diferan, ok? Se de bouboun nou pral pale jodi an. Sa ou dwe konnen de bouboun. Premyèman, li bon ni pou fi, ni pou gason. Ou kapab pran pou gason, ou gen dwa, ou kapab toujou tande l pou bay madanm ou konsèy yo, ou fi tou, se ankò mye. Ok, sa ou dwe konnen de bouboun. Premyèman, pa janm fè twalèt deba w ak dlo trete. Poukisa? Dlo trete a gen yon pwodui ladan l ki tiye bon bakteri ki nan bouboun nan. Pa egzanp, flò vajinal la, ki pou pwoteje bouboun nan kont tout lòt vye bakteri ou mikwòb. Flò vajinal la, se yon bagay ki pèsonèlman nan bouboun nan, tout bouboun genyen flò vajinal, tout bouboun genyen, e li la pou pwoteje bouboun nan kont tout bakteri. Se rezon ki sa ki fè yo di w, lè w ap fè twalèt ou pa sipoze foure dwèt nan bouboun ou. Paske anndan li pwòpte tèt li pou kont li. Se pa dwèt ou ki pral fè anndan pwòpte. Pou n kontinye, dezyèmman, lè w fin fè sèks, toujou ale fè twalèt ou pou w ka toujou kenbe bouboun nan pwòp. Sa se dezyèm pwen. Twazyèm pwen an se lè w fin pipi, toujou gen yon ti sèvyèt espesyal pou siye bouboun ou. Nou tande wi medam. Atansyon, se sèl ou menm ki pou sèvi ak sèvyèt sa. E fòk ou pa itilize menm sèvyèt sa pou siye kò w tou. Kite l la sèlman pou bouboun ou. M panse kreyòl m pa bezwen defriche l. M pa bezwen esplike plis. Ok, ti sèvyèt sa sipoze espesyal pou bouboun nan. E bouboun nan pa mele li menm. Yon bagay espesyal. E katriyèmman, fè twalèt ou ak dlo bouyi. Pa vle videyo a long, li genlè ap long. M ap bay li an gwo, si yon moun pa konprann la, mande m e nan yon kòmantè m ap defriche l plis pou li, ok? Paske m pa vle l dire twòp tan. Dèfwa lè videyo long konsa, moun yo fatige avèk videyo a. Ok. Fè twalèt ou ak dlo bouyi. Dlo bouyi sa dwe dire 72 è de tan. Aprè 72 è de tan, otomatikman li depase tan an, li pa valab ankò pou fè twalèt ou. Nou tande wi medam. Pa antre dwèt ou anndan bouboun ou lè w ap fè twalèt ou. Mezi sa pou fè. Mezi sa pou se pou pa enfekte pwòp tèt ou ankò, koz dwèt ou pa pwòp, menm si ou sot lave l. Anba zong ou toujou gon ti rès mikwòb. Ok, dwèt ou pa pwòp vre, li pa rekòmande pou foure dwèt anndan bouboun. Ok. E m ap pran yon lòt pwen. Evite benyen ak kilòt paske tout dlo sal, kim, savon, wan al repoze nan fouk kilòt ou. Tout dlo sal k ap sot sou kò w pase desann tout al repoze nan fouk kilòt ou. La, se konsa bouboun ou gentan pran anpil mikwòb. Anpil mikwòb bouboun nan gentan pran paske lè dlo a pase desann li menm li tou ouvè l ap tann pou l resevwa. Ok, m panse nou klè sou sa. Toujou tann kilòt ou nan solèy, bon solèy. Nan yon andwa ki pwòp e sekirize. Lave tout kilòt ou yo nan dlo ki pwòp e pa lave kilòt ou yo ak men w sal. Fòk men w pwòp. Yon lòt pwen ankò. Lè ou pral fè bagay, lave bouboun ou e fè patnè w la lave pijon l avan l. Nou konn sa k pijon an wi mezanmi. Videyo a gentan twò long nan men m. Ok, fè patnè w la lave pijon l, ti pipich li avan ke nou rantre nan relasyon. Tande? Nou tande. Rezon ki fè yo di nou fè patnè a lave pijon l avan n al rantre nan relasyon avè l la, paske lè gason yo poko sikonsi, e pijon an konn kenbe anpil mikwòb tou. Si li kenbe mikwòb sa, li pa lave l epi li vin fonksyone ansanm avè w, sa ka koz li transmèt ou mikwòb sa ki nan tèt pichon li an. Ok? Se pou rezon sa li rekòmande fòk patnè a lave l avan, fè twalèt li avan n al fonksyone. An kontinye. E evite lave bouboun nou ak dlo ki santi bon ni ak dlo twalèt. Li pa bon pou bouboun nan koz yo gen pwòp pwodui chimik k ap detwi flò vajinal la. M te di nou sa k flò vajinal la deja. Ou dwe konnen bouboun nan gen yon sant ki pwòp a li menm. Bouboun nan li gen yon sant espesyal ki pwòp a li menm. Ke w vle ke w pa vle, bouboun nan gen yon sant ki pwòp a li menm. Mesye yo tande sa, bouboun nan li gen yon sant ki pwòp a li menm. Yon lòt pwen ankò, lè w gen règ ou pa janm al nan fè sèks pou w pa fè bouboun nan pèdi elastisite l. Evite mete kotèks. Plis itilize twal lè nou gen règ nou. Aprann viv ak yon sèl nèg, fè bagay ak yon sèl nèg konsa bouboun nan pap pèdi elastisite l. Non sèlman li pap pèdi elastisite l, l ap toujou kenbe pwofondè nòmal li e l ap toujou gen yon fòm ki nòmal a li menm. L ap toujou kenbe eskanp figi l, an bon kreyòl. L ap toujou kenbe, li p ap janm pèdi eskanp figi l. Ok, pou nou ka konprann plis. Pou m fini, m te di nou m p ap kenbe videyo a twò long. Si w remake konsèy sa yo enpòtan pou ou, e si w remake konsèy sa yo enpòtan anpil, pa kenbe videyo a pou ou sèlman. Ede yon lòt jwenn mesaj la pandan w ap pataje l ak yon kantite moun, yon kantite zanmi, yon kantite gwoup pou yo kapab aprann. Pou yo kapab aprann de sa, paske l ap itil tout moun, ni fi ni gason. Donk, si w te renmen videyo a, ba li yon jèm, kite yon kòmantè pou nou. Konsa w ap ankouraje nou fè plis rechèch pou ou. M panse y ap itil nou. Bye!